salye laprès. Nou salye laprès an jeneral ki aksepte fè sakrifis pou kouvri ti pawola sa a ke nou genyen maten an e nan kad yon seri de remèsiman ke nou konte fè pa rapò avèk efò ki fèt pou ke nouvo kad jèn inivèsitè ki te patisipe nan konkou ODV a te fè, ebyen, nou konte remèsye ankò yon fwa anpil moun ki te fè sakrifis de prè ou de lwen, ki te pèmèt ke jèn kad sa yo, jèn inivèsitè sa yo, arive, ebyen, entegre bwat la. E se pa t yon bagay ki te fasil, nou te konnen sa. Te genyen pil tantativ ki t ap fèt, e de men kache, donk pou te eseye anpeche refòm fèt, ebyen, nan bwat sa. Donk, erezman, donk, pa rapò avèk efò ke nou menm, jèn kad inivèsitè sa yo, pa rapò avèk efò ke komisyon ke nou te mete sou pye te fè, nou te fè soti nan laprès, ebyen, nou te pale e nou te wè ke gen anpil moun ki te konprann nou e vwa nou te rive nan pi wo nivo e dosye an te fè kou li. Donk, nou twouve li nesesè, jodi an, non sèlman pou nou di, ebyen, mèsi avèk tout moun sa yo ki te fè efò sa a, ki te ba nou lebra, ki te, ebyen, ede nou soti nan enpas difisil sa a. Donk, n ap pwofite moman sa a tou pou nou remèsye e Direksyon Jeneral ODV a, ki te pran yon tèl inisyativ pou ke, ankò yon fwa, li bay posibilite avèk de jèn kad, de jèn inivèsitè, donk, aprè etid inivèsitè yo, pou yo kapab, ebyen, jwenn chans yo, ebyen, entegre Leta. N ap pwofite remèsye tou, ebyen, direksyon resous imèn ODV a, e ki gen ladan li Madam Watniz. Donk, moun sa, yon moun konsa. Donk, nou pa ka pase sou silans san nou pa di li mèsi pou tout efò ke l fè, ebyen, pou ke jèn kad sa yo kapab rive entegre nòmalman bwat la. N ap remèsye tou administrasyon ODV a ki fè anpil, anpil efò pou ke nòmalman dosye sa yo kapab fè kou. Donk nou pa ka pase sou silans pou nou pa remèsye moun sa yo pou travay ke yo fè. Nou pa ka pase sou silans pou nou pa remèsye Adrienne Yvelino ki fè yon gwo travay, ki sakrifye li, direktè jeneral ODV a, direktè Frantz Jean Marie, ki sakrifye yo pou ke jèn kad sa yo kapab entegre nòmalman, ebyen, bwat la. Jodi an, nou menm jèn kad nan ODV an, jèn inivèsitè ki soti nan konkou, ki rantre anndan bwat la, nou fè soti sa, premyèman pou nou fè remèsiman sa avèk tout moun sa yo, minis agrikilti la, ki fè tout efò li pou ke nòmalman dosye nou kapab fè kou. Non sèlman pou nou remèsye moun sa yo, men tou pou n di se yon opòtinite ke depatman Latibonit genyen, se yon opòtinite ke ODV a genyen pou ke plis ke 40 jèn inivèsitè entegre ODV a, mete ansanm avèk tout ansyen kad ki gen nan bwat lan, pou ke ankò yon fwa nou mete tèt nou ansanm, nou fè yon feso, nou fè yon inite pou nou kapab retire depatman Latibonit, retire ODV a nan sa l ye la. ODV a pa manke kad, pa manke enjenyè, pa manke agwonòm, pa manke kontab, pa manke jesyonè, pa manke teknisyen, pa manke enfòmatisyen. ODV a pa manke kad. Resamman la, jan m sot di l la, gen prè de yon karantèn de kad ki entegre bwat la. Men, malerezman, Leta pa mete, ebyen, estrikti an plas pou ke kad sa yo, yo travay nòmalman. Se de kad ki vle travay. Se de jèn kad ki bezwen travay, ki gen potansyalite, ki gen kapasite. Men, ensekirite ki genyen nan depatman Latibonit lan vin rann, vin pèmèt ke kad sa yo pa ka tout bon vre travay pou yo bay tout potansyèl ke yo gen lakay yo. Pou yo bay tout potansyèl ke yo genyen, tout kapasite ke yo genyen. Donk jodi a, n ap pwofite mikwo laprès, n ap pwofite espas sa a pou n di avèk gouvèneman an plas la, mete sekirite nan Latibonit. Fè an sòt ke ODVA, ebyen, li gen mwayen nan men li. Anviwònman ODVA, li safe pou ke jèn kad sa yo, chak fwa yo pral travay, yo santi yo an sekirite. Pou ke jèn kad sa yo, avèk ansyen kad ki nan bwat la, chak fwa yo pral travay, yo pral sur le terrain, yo santi yo an sekirite. Yo santi ke lavi yo pa menase. Donk nou soti la pou n di avèk Leta, se vre gen efò ki fèt pou entegre nou kòm jèn kad anndan bwat sa, pou entegre de nouvo enjenyè, de nouvo agwonòm, de nouvo jesyonè, pou entegre jèn enfòmatisyen anndan kad la, pou depatman Latibonit ka bay rezilta an matyè agrikòl. Men, ki efò apre sa Leta fè pou mete mwayen? Ki efò apre sa Leta fè pou mete sekirite nan depatman Latibonit pou ke jèn sa yo, moun sa yo, ansyen sa yo ki deja nan bwat la, ki vle akonpanye, ebyen, nouvo kad sa yo, pou ke yo travay pou depatman Latibonit, pou ODVA, pou peyizan yo kapab jwenn akonpagneman? Ki efò Leta fè apre sa? Anyen. Nou pa san savwa ke depatman Latibonit, li gangsterize. Gang tout kote, prèske chak zòn ke w pase, ebyen gen yon fwaye gang. Kòman agwonòm sa yo, kòman enjenyè sa yo, kòman ODVA l ap kapab fè entèvansyon sou kanal yo, l ap kapab fè entèvansyon sou dren yo, l ap kapab fè entèvansyon sou perimèt yo, pou pèmèt ke peyizan yo, ebyen yo jwenn akonpagneman? Kòman l ap ka fè sa si Leta pa mete sekirite? Donk soti sa a nou fè l, non sèlman pou n remèsye efò ki fèt pou entegre nou nan bwat sa a, men tou nou fè soti sa a tou pou Leta mete sekirite, pou Leta ba nou posibilite, ba nou mwayen, ba nou akonpagneman pou ke nòmalman nou travay, paske nou vle travay. Nou ka travay. Nou gen potansyalite pou sa. Nou gen kapasite pou sa. Nou vle travay. E n ap mande Leta a pou l fè sa. Mete mwayen a dispozisyon bwat sa a. Paske bwat lan, li plen kad ladan l aktyèlman. Li plen kad ladan l. Mete mwayen pou nou travay. N ap di avèk minis la, mete mwayen pou nou travay. N ap di avèk premye minis lan, mete mwayen pou nou travay. Sèt, nou entegre bwat lan, men nou pa ka entegre yon bwat fantom. Nou dwe entegre yon bwat ki vivan. Se vre direksyon jeneral ODVA gen volonte pou li travay, men avèk ki materyèl, avèk ki mwayen, avèk ki mwayen de sekirite? Donk, ODVA se travay sou le teren ke l fè. Donk, lè w gen dè agwonòm, dè enjenyè, se travay sou le teren ke yo fè. Men kòman yo ka fè al sou teren si pa gen sekirite? Kòman w ka mande yon agwonòm pou l desann sou le teren? Kòman w ka mande yon enjenyè pou l desann sou le teren si li konnen lavi l pa an sekirite? Donk, ankò yon fwa, mèsi avèk tout moun, tout antite, tout responsab ki te batay pou entegrasyon sa a fèt. N ap mande yo, mentnan, ba nou mwayen, ba nou sekirite pou nou kapab travay e regilarize ka chak jèn kad sa yo. Mèsi. Fason ke yo vle sipòte nou, vle ede nou nan batay sa. E jiska prezan, n ap kontinye batay ankò. Nou menm ki se dè jèn kad inivèsitè ki te entegre ODVA pa vwa de konkou. Donk, menm jan enjenyè Wesner sot fè sa, sot remèsye lè responsab ki te batay darachpye pou ke jèn kad yo te entegre bwat sa ki se ODVA. Men jiska prezan, nou konsidere kòm etan dè kontraktyèl. Donk, men nou kwè ke lefè ke dosye yo fin fè pakou yo, aktyèlman nou sèten ke kontra yo, kopi kontra yo retounen vin jwenn nou. Donk, nou sèten ke egalman ke sa pa sifi, li pa sifi kòm dè jèn kad inivèsitè ki pa deside kite peyi nou. Malgre gen anpil dè jèn ki deja kite peyi a, ki ale de lòt kote nan lòt peyi. Donk, men nou menm, malgre ensekirite, sitiyasyon an pa fasil, men nou chwazi rete la a nan peyi nou pou nou batay, pou nou kontribye pou ke enstitisyon nan peyi nou kapab avanse. Donk, nan sans sa a, n ap mande, nou menm ki se dè jèn kad inivèsitè sa yo. Donk, nou kwè se yon opòtinite ke l ap ye si toutfwa responsab ODVA, oudimwens tou minis lan nan pli wo nivo a, te kapab panche sou ka pa nou an, donk ki se nominasyon. Paske nou konstate ke li t ap vrèman enpòtan si toutfwa nou ta jwenn plas nou nan enstitisyon sa yo kòm dè jèn kad inivèsitè nome pou ke nou menm nou kapab pote sipò nou. E nou p ap pote sipò nou pandan yon ane sèlman, men nou sèten ke si toutfwa nou ta vin nome, men n ap gen posiblite pou nou pote sipò nou jiskaske m kapab di, donk nou pa kapab travay ankò. Paske sa se sèten ke l ye, dè jèn kad inivèsitè ki fòme nan peyi nou, men nou pa ta renmen al bay fòs de travay nou lòt kote, men nou santi ke li t ap vrèman enpòtan pou nou ta bay fòs de travay nou isi nan peyi nou pou ke nou kapab ede bwat nou yo devlope, enstitisyon piblik la avanse. Pli patikilyèman, donk enstitisyon sa a ki se ODVA, yon fason ke pou nou kapab ede l avanse de konsè avèk ansyen anplwaye yo ki te nan bwat sa a, pou ke nou kapab vin mete ODVA nan yon nivo ke li pa t janm ye oparavan. Nou kwè ke se nan sans sa a n ap mande yon lòt fwa ankò responsab yo nan peyi a pou gade jèn kad inivèsitè sa yo, pou kapab pwosede avèk nominasyon yo, pou yo kapab vin pote sipò yo avèk ansyen kad yo ki te deja nan ODVA. Deja nou remèsye laprès yon lòt fwa ankò k ap ede nou fè pakou sa a ansanm. Dakò, mèsi.